jodi a se akra, akra ki fèt ansanm avèk manyòk. Men konnen ke nou kapab fè akra avèk pwa nèg, nou kapab fè akra ansanm avèk malanga, men jodi a nou chwazi fè l pou ou avèk manyòk. Men avan tou, nou t ap manke si nou ta va pa pran ti tan pou nou remèsye chak grenn abòne nou yo. Chak grenn nouvo abòne e chak ansyen abòne ki toujou fidèl, ki pa janm bouke like, gade videyo nou yo e pataje videyo nou yo. Sa n ap mande nou jodi a, kontinye pataje, kontinye like, fè zanmi nou pataje, fè zanmi nou abòne, si nou poko abòne, si kounye a w ap gade m la ou poko abòne, ou wè kote k make abòne ou subscribe la tou wouj, peze sou li pou l vin gri, aktive ti klòch la, like, epi n ap kontan e n ap remèsye nou pou nou kontinye bay nou pi bèl pla. Kisa n ap bezwen pou akra a? N ap bezwen manyòk, n ap bezwen epis, yon ti sitwon pou n fè l gen yon ti asid, piman pou l pike, epi akra a m ap fè l ansanm avèk mori. Ou kapab fè l a aran, ou kapab fè l konsa si w vle. Mwen pral fè a mori. Kounye a la, mwen pral, pandan m pral lave e kale manyòk la, mwen pral kite mori a tranpe pou l desale. Aprè ke l fin tranpe, mwen pral chode l toujou pou m si ke l desale nèt. Ann al wè. La n ap lave e kale manyòk la. Nou pral kale l. Aprè sa pou nou kraze l. Nou rache manyòk la tou piti pou nou mikse l pito. Kraze ak mikse a toujou menm bagay. Mwen m prefere mikse a pou tan. Mwens tan, li pran mwens tan, men n ap abouti a menm rezilta. Si n pa gen miksè, graj la ap fè menm bagay. Wi, men kòman manyòk la sòti. Li egal avèk si m te graje. Sèlman, m jis pran mwens tan. Kounye a, nou pral pire yon mòso sitwon pou gon ti ji sitwon ladan l. Nou pral mete epis ladan l, nou asezone l. Men avan, ann al wè kòman n ap netwaye mori a. La, n ap lave mori a, nou fin grate l, retire kal yo. Kounye a, n ap ba l yon ti sitwon, paske mori lave menm jan ak pwason, paske yo santi kri menm jan. La, m ap ba l ti sitwon. M pral lave l, rense l, aprè sa, m pral mete l fè yon ti bouyi pou l chode, pou m si ke tout sèl la, pou m si ke tout sèl la sòti. Men la, mori a te fin bouyi, byen bouyi, sa vle di m desale l nèt. Tan pou m pile l, m jis pase l nan sa, paske li pran mwens tan. M tou blende l avèk piman an ladan l. Kounye a nou pral melanje l ansanm avèk manyòk la. Aprè sa, nou pral ajoute epis pou n melanje yo ansanm. Ji sitwon m te di m ap mete a, pou l gon ti asid. Tout sa, m poko mete sèl paske m konnen menm si m desale mori a, fò m tann avan ke m ajoute sèl si l manke. La nou fin ajoute tout epis, nou fè si ke sèl la ok. Sa sanm li ok. Kounye a nou pral met chodyè nou cho avèk lwil nou pou n kòmanse fri akra. La lwil nou cho, byen cho, nou pral kòmanse mete akra yo fri. Kounye a la, jan n ap gade a la, akra a fin fri, fin byen sèk, byen bon. Nou fin prepare l, nou pral drese l. Nou kite l byen degoute pou lwil la sòti ladan. Men malgre sa, mwen pral mete l sou yon papye, yon napkin, pou li kapab absòbe lwil la. E vwala, akra a fin fèt. Akra a fini. Li trè bon, trè gou. Si ke nou te renmen videyo a, pa bliye banm like la, abòne, pataje videyo a, pataje l avèk. Nou pral gade kòman akra a sòti. Epi n ap tou goute tou. Babay, n ale, n ap wè nan yon pwochèn videyo.